Oh, pèsonn sobrino cheri bon mwen. Cheri, se, ou pa Se pa chokola l ye? Ou pa verifye. A cheri, m pa menm bay ou a. Oh, oh. Wè sa wè eksplike tande. Sa ye la. Sa ye avòl fanmi la ki avè m. Zanmi m, gade videyo sa jiska lafen, ou pap regrèt, paske l gen anpil leson moral ladan l. Se vrèman tris. A mwen m pa nan chita anlè, ban m pran isit la. M pa vin medam. Ay, e pa gad m pa wè. Koulye a, sa ki regle menm? E la m la. Avanse isit non, chita byen lwen. M plis renmen atè a. Oh, mwen m alèz cheri. Ban m pran isit. E la m la. Sèlman m wè nou lage m. Ki bò sa piti? Pa gen tan. Si w pa gen tan. Bon, chak jou nan telefòn ou pa gen tan. Bon, talè a m avan nan tan m wè e nan telefòn ou te sèlman ou pa menm pale avè nou menm. M t ap pale avèk baby a. E sa se Dusty. Epa ou pa janm pale nan HMI la? Wi, ou konnen m nan afè lekòl. M plis fokis sou lekòl la. Chaje. An pasan medam, kot zanmi w lan te vin nan baz avè l la? Kòmsi m pa wè l. A konnen timoun ka granmoun ye pitit. Non, m pap dakò pou l ap vin kraze ti tèt baz la ba nou la non. Li te kòmanse fò l fini wi. Paske depi yon moun antre la, l ap rantre nèt, pa nan soti cheri. Oubyen w pa t la menm menm menm. Konnen pitit l ap jere wòl selibatè li pitit. Tèt chaje. Wi medam, an pasan, kòman kado vi a ye nan men nou la? Ah, mwen m gentan wè li cheri. M gentan pale a ti tèt mennaj mwen an la baby, m pa konn pou ou. Selon medam, gen yon moun la pitit, men men pa ka ede m nan okenn anyen, m poko konn kado vi a ye nan men m la pitit. Konsa pitit, ou avèk yon moun menm nan anyen l pa ka ede w. Ki zen sa? Te pa ka ban mwen le ti tèt konpè a mwen silvouplè. Tèt chaje zen silvouplè. Oh, hey, kounya gon 14 fevriye pou, hey, dwe m ta dwe l sa. Anfen misye met grenn nan dèyè l wi pou l reponn a bezwen yon bèl jèn fanm tankou w. Ah. E Jasmine, m ap tann ou kòkòt. Alo? Men moun pa moun Wi sa baby. Kòman w ye cheri? Bezwen m bezwen w la wi baby. Èske mande si tou lè 3 mesye yo la? Chris Brown kote w la? E DS. Ou mèt vin a tou lè 3 paske nou tou lè 3 m bezwen. Dakò baby. M ap ret tann ou wi cheri kounya. Sou plas la mwen ye. Dakò. Ya. Kounya sa yo di w la yo t ap vin la? Wi y ap vini cheri. Oh yo ka pa vini? Hey. Sa yo fè y ap vini? Wi. Yo ka ban m ti tèt la la pou mwen tann yo. An pasan, kòman w ye ak lekòl la menm Limena? Oh, lekòl la la tou. Pa gen lekòl ankò non pitit. Hey. E kapitan vin bare wout nou wi. Kite, kite pale, konn ti bagay la. Medam yo ale nou, nou pa konn sa pou nou fè. Medam yo konnen fò n pale sou medam yo jan men medam sa yo limena yo ye menm. Kòman 14 fevriye ap ye nan mwen la? Mwen m gentan wè l bèl, l ap bèl nan menm wi menn. Se vre? Men pandan se tan w pale de li a papa mwen m poko wè l non. W al fè nan lari a? Ki bò? Lè m nan lari a, m pran ti plezi m ale. Ah, konnen. Lekòl, li lè timoun yo al lekòl la. E anyen serye al regle, al griyen dan epi al jwe nan telefòn, apre sa kisa ankò? Kounye a gon kesyon de ti kabrit k ap mennen nan peyi a kounye a. Ou pa nan ti kabrit tou? Ah, pa ladann, hey! E ou menm Aïcha? Pa ladann. Hey, m pa sot ap fè erè. Se si m pa t nan lekòl la, pou m pa t nan ti kabrit. Depi 14 fevriye, mwen poko wè l, men jodi a 13 fevriye, m poko wè l. Bon, chak jou madanm, mennaj mwen ap ban m demann. Ti medam yo ap tann nou lontan men. Nou prèske rive wi medam yo. Ey, an pasan medam, dat nou chita la n ap tann mesye a, apa l poko janm vini? Men ap vini anlè a wi. Ah, m pa tou wè. Bebe. Kòman w ye? Ah, baby, tann mwen lò la. Avèk mesye sa yo m di la nou pa fòt nou konnen. Nou konn bon ti kraze la avan n rive la. Nou pa t ka pran moto? N ap di w ankò. Ah, se pa prese m bon si m pa t anvi wè m pa t ap bon pa t rele m epi w te anvi wè m. E planifye m t ap planifye a mesye a. Wi, ou t ap planifye a mesye. Epi dat m te rele w la. Kòman 14 la ye? Ah baby, ou menm pou m mande w kòman l ap ye, paske ou konnen pa. Wa ni ala e fi k ap bay gason. Ah, fi k ap bay. Ki lwa di sa? Ki lwa di sa? Ou mwen pote l. Lòt mesye di sa? Wi, lòt ti mesye yo. Mwen menm nan. M pa dakò. Ou pa dakò? Mwen, se depi, wè, depi jodi a m ka vote tèt mwen prezidan epi m vote lwa e fi k ap bay gason. Nou tout chita yon sèl kote pou n ap tande sa n ap di. Non, non, cheri. Oh my God. An pasan, bebe, Chris di ou bezwen mwen. Men mwen. Ou konnen kal se pral rive e m poko anyen nan men m la. M jere lòt moun la k ap pase. Ebyen, ou konnen jan bagay yo ye deja. Donk, m pa ka kite 14 fevriye pase blanch san ke m pa bay madanm mwen anyen. Donk, n ap jere sa. Ou pa bezwen enkyete w. Ebyen, ou konnen avèk mwen, 14 fevriye ou pa ka pase lèd. Donk. M poko anyen k ap fèt menm, m poko wè okenn mouvman. Ebyen, ou pa bezwen enkyete w. M ap jere sa. M panse demen si Dye ve, m ap fè ou tann mwen nan yon andwa pou nou kapab, pou m kapab rejwenn ou. Sèlman a kondisyon ke ou konnen mwen, m pa vle pèdi ou non. Non, ou p ap pèdi m. A sa menm, ou pa di m kote w ap mennen m non. Ah bby, ou konnen cheri, m pa ka pa cheri w demen 14 fevriye. Non, m anvi konn kote w ap mennen m. Kote m ta vle mennen w la cheri, li pa lwen ke nan yon bar, epi pou nou kapab alèz kò nou cheri. M pa renmen bar. Kòman sa? Kote w vle ale? Yon kote ki pi sekirize, se sa. Ebyen ok cheri, pou mwen m ka panse, kòm tou, li pi enpòtan mwen si toutfwa ke nou ta ale nan yon otèl kèlkonk, sa w panse? Wi, sa va. Men blag nou t ap fè talè a, ou poko di m non kòman 14 la ap ye. Baby, m te di w menm ki pou di m, dèyè pa mwen gason an. Ebyen ou konnen depi avè m ou ye, tout bagay ok. Ou konn moun ou gen lanmò lan deja. Cheri. Ou pa pèdi m. Ah, si se pa pou lòt moun la, se pa ka ban m anyen la, kòm pou mwen. Oh, sa vle di nan, e nan sans sa w di l cheri? Lè w di m ou pa vle m. Ou pa ka ban m anyen. Oh, baby, sa vle di si m pa ka ba w anyen demen si Dye ve, w ap kite m pou sa? Ou a rezon. Men baby, lanmou an pa rive jiske la non. Kounya a, e sou de lajan k ap pale pou le moman la wi. Ah cheri, ann kite bagay sa, demen si Dye ve m ap jere madanm. Ok cheri, m ap tann ou pa vini. Oh baby, sa vle di gwo jou 14 fevriye, fèt lanmou, m ap avèk zanmi m yo, pou w ta kite m? Si nou tout te reyini ansanm. M t ap santi m vrèman meprize. Ok. Apre sa menm cheri, mwen vin bèl cheri, sa k pase? Ou konnen m toujou bèl, e pa pou la premyè fwa. M ap yon lòt fwa. Baby kote w mennen m nan? M dakò. Paske epi medam yo ap ansanm avè m. E yo al nan ti kote raz non. Ou konnen w pa wont. Oh wont ki bò? Ou pa wont, ou konn moun nan deja. Alèz. Ey, an pasan baby, mwen detanzantan w ap vin pi bèl. Cheri, ou konnen depi e madan bòs, li pa ka pa bèl non. M ka gate 14 fevriye a wi. Sa k pase? Non, sa pou m pa konn si pa lòt nèg k ap fè w vin bèl konsa. Ah cheri, bon pa bay lajan. Ti jalouzi k ap fè. M pa renmen fòm jalouzi sa yo. Ou pa konnen mwen wi. Ou renmen m men poukisa w ap fè jalouzi sòt sa yo. Fòm fè ti jalouzi. E ou k ap bay lajan epi. Men ann ale l fin nan. pase sa? An pasan, apa m poko wè yo nan baz. Sa k pase menm? Yo genlè poko fin prepare yo. Piga yo fè foulay wi. Oh, foulay menm? Hey, ki sa pa gen foulay non baz. Jodi a e 14 fevriye epi foulay, ki bò? Yo ta nan foulay wi. Ki bò? Ou t ap pran nan men yo? Pran! Hey, pito m pase ti mize mwen m ap ret tann yo tande menn. Jodi a 14 fevriye tou kòmanse ap viv lanmou. Bon, di yo, yo k ap fè erè men e pa mwen menm. Antouka, n ap. Hey, poukisa nou pa rele yo? Dat sa? Ou pa gen minit sou telefòn ou? M pral gade mwen. Rele yo, mwen m pa gen, m pa gen kote mwen. E nou pa bezwen rele yo, talè y ap vini. Bon, m al eseye rele medam yo tande. M pral gade si m gen minit. Tan yo pa ale, pa tann dat nou di yo n ap tann yo. Si m pa gen minit la, sa n ap fè? N ap tann yo. Men sa m te di w la, m pa genyen cheri. Anben, n ap tann yo, ma chérie. Anben, n ap. Ou konnen m pa prèske soti, m ret anndan. Ah! Baby! Dat m ap tann ou la. Ou kwè, baby? Poukisa w fè m sa? Poukisa w oblije ap fè m sa? E pa dat ou fè moun chita ap ret tann ou pa janm vini. Baby, lage figi m, silvouplè. Baby! Ou menm zanmi m ki t ap gad videyo sa, n ap di w mèsi. Pa ale, kite yon kòmantè, yon like, epi abòne. Pataje videyo sa avèk zanmi w yo. N ap vin avèk swit la pou ou.